Bondye beni nou. God bless you. M di Seyè a mèsi pou gras li. I thank God for His grace Di mèsi pou amou l and His love avèk konpasyon li atravè mwen menm. And His compassion through me. Sorry si ou tande vwa ap break down. Si w tande vwa m pa byen, sonnen byen. Se paske kounye a l ap prepare, yè l te pi mal. Yesterday was worse. So m di Bondye mèsi. I thank God Paske l ban m opòtinite m kapab kanpe la pou li. Because He gave me the opportunity to stand here. Paske se pa mwen menm ki pi bon pase lòt yo. I'm not better than anyone M pa gen pi bon edikasyon m ka di ke or lòt yo. Have better education than the Se pa others. nan pi bon fanmi m soti pou sa. Not because I came from a better family, Men Seyè a fè m gras. But it is a grace. E m di Seyè a mèsi pou sa. And I thank the Lord for that. Ann fèmen je nou pou nou kapab priye. Let us close our eyes to pray. Pè Selès, Papa m ki nan syèl la, beni non w, egzalte non w, glorifye non w. M di w mèsi, Senyè, pou gras ou, pou amou w, pou konpasyon w. Mèsi pou sa w ye, sa w ap kontinye ye pou nou, Pè Sen. O Dye de glwa, nou apwoche devan twòn de gras ou, nou apwoche devan twòn sen w, Senyè, avèk yon kè byen enb, Dye de glwa, nou vini pou nou vin ba w adorasyon. Nou vini ba w louwanj, Senyè, nou vin di w mèsi pou sa w ye, sa w ap kontinye ye nan lavi nou. Nou leve w byen wo maten an, Dye de glwa. O Pè Sen, n ap mande w, Senyè, pandan ke n apwoche devan twòn ou, Senyè, nou vin chache yon pawòl. Nou vin mande w, Pè Sen, w ava pale pou each and every one of us, oh God. Ke, Senyè, w ava ba nou pawòl ke nou menm nou merite, paske chak nan nou, nou gen dwa pa bezwen tande menm pawòl, men ou menm, Senyè, ou konnen kisa nou vle tande. M ap mande w, Jezi, w ava debati mwen, Senyè, de la chair et le sang. W ava ranpli m, Senyè, ak Sentespri w, Dye de glwa. Konsa, Senyè, se pa pawòl pa m mwen va pataje, men Senyè, se pawòl vivan ou ki va pataje. E lè pèp ou, Senyè, va tande pawòl ou, e nanm yo va edifye, kè yo, Senyè, va edifye, e pawòl sa va enplante nan kè yo, e konsa, Senyè, ya va sèvi w nan yon fason ki meyè. Dye de glwa, nou di w mèsi, Senyè, m ap mande w, Papa, va debati m de la chair et le sang. O frè nou, Senyè, ki pral tradui, Senyè, va debati l de la chair et le sang. W ava mete pawòl nan lèv li, konsa, Senyè, pawòl ou va tradui nan yon lòt lang nouvo, Senyè, ke pèp ou ki va tande nan lang sa, yo menm tou, ya va beni. Senyè, nou di w mèsi, se priyè nou avè w maten an. Nou priye w paske nou bon, paske nou diy, men nou priye w nan non Jezi, pitit ou ki viv, ki règne au siècle des siècles. Amen. Amen. Ann ouvè Bib nou avè m maten an, nou pral li de pasaj. Nou pral li in John 4, sorry, John 4, chapit 4, verse 19 vèsè to 24. Vèsè 19 a 24. And we also will read Psalm 150. E nou pral li tou Sòm 150. It's John chapter 4, Jan chapit 4, verse 19 to 24. Vèsè 19 jiska 24. I'll be reading for you in English, and you may follow in your respective language. M ap li pou ou an anglè, ou kapab swiv nan lang pa ou. Sir, the woman said, you must be a prophet. So tell me, why is it that you Jews insist that Jerusalem is the only place of worship, while we Samaritans claim it is here in Mount Gerizim, where our ancestors worshipped? Jesus replied, Believe me, dear woman, the time is coming when it will no longer matter whether you worship the Father on this mountain or in Jerusalem. You Samaritans know very little about the one you worshipped, while the Jews know all about him, for salvation comes through the Jews. But the time is coming, indeed, it is here now, when true worshipers will worship the Father in spirit and in truth. The Father is looking for those who will worship him that way. For God is spirit, so those who worship him must worship in spirit and in truth. Let us turn in Psalm 150. Sòm 150. I will also read for you in English. You may follow in your respective language. M ap li pou ou an anglè ankò, ou kapab swiv nan lang pa ou. Praise the Lord. Praise God in his sanctuary. Praise him in his mighty heaven. Praise him for his mighty works. Praise his unequaled greatness. Praise him with the blast of the ram's horn. Praise him with lyre and harp. Praise him with the tambourine and dancing. Praise him with strings and flutes. Praise him with the clash of cymbals. Praise him with loud clanging cymbals. Let everything that has breath sing praises to the Lord. Praise the Lord. Let everybody says, "Praise the Lord." Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Lift up your hands and says, "Praise the Lord." Praise the Lord. Praise the Lord. If you have breath this morning, say, "Praise the Lord." Praise the Lord. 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 Hallelujah. Hallelujah. M di Seyè mèsi paske li fè vwa a chanje pou jodi a. I thank that God because He changed my voice. He made my voice feel better today. Because from Monday, Paske lendi, I had a small cough. M te gen yon ti tous. And on Tuesday, it was very small, wasn't much. E nan madi, li te toujou la, men li pa t twòp. And on Wednesday, when I woke up, E nan mèkredi, lè mwen te reveye, I was like, mwen pa t vrèman ka pale. I could not talk very well. Mwen pa t ka pale byen. And no matter what I do, I try to raise my voice louder when I'm speaking. E kèlkeswa sa m te fè, mwen eseye leve vwa mwen lè m ap pale. And then it did not sound good. It sounds like a choking cat or something. E li pa sonnen byen, te sonnen tankou It was just awful. Li te vrèman mal. And then on Thursday, E nan jedi, it was not getting better. I'm like, "What am I gonna do on Sunday?" Li pa t mye menm, m di sa m ap fè dimanch. Because I don't wanna stand here, sounds like Jesus said, you know, it's not gonna sound good. Li pa t ap sonnen byen. But I thank the Lord today. Men mwen remèsye Senyè a jodi a. Though it's not perfect, Menm si li pa pafè, but your ears is not gonna itch today, so I thank God for this. Men zòrèy ou p ap grate w jodi a, mwen remèsye Bondye pou sa. So this reminds me Sa fè m sonje of our pastor who preached here a couple Sundays ago. De pastè nou ki te preche la kèk dimanch. And he was saying how fragile mankind is. E li t ap di kijan lòm frajil. See, on Monday I was fine. Nan lendi mwen te byen. On Tuesday I was fine. Nan madi mwen te byen. And Monday I woke up, could not find my voice. Epi nan lendi mwen leve, m pa ka jwenn vwa mwen. Meaning every part of us, everything of us is fragile. Sa vle di tout bagay, tout pati nan nou frajil. We may have our hands today. Nou kapab gen men nou jodi a. We don't know for how long we can use it. Nou pa konn pou konbyen tan nou kapab itilize l. So is our voice today. Se vwa nou jodi a. We don't know for how long we can use it. Nou pa konn pou konbyen tan nou kapab itilize l. This is why when we come to this place, Se sa k fè lè nou vin nan plas sa. This is why when we leave our home Se sa k fè lè nou kite lakay nou. and decide to come here on a Sunday, E deside vin la nan dimanch. or Tuesday or Thursday, Oubyen nan madi oubyen jedi. We should not be here just to play. Nou pa dwe la jis pou n jwe. We have to know the reason why we come here. Nou dwe konn rezon ki fè nou vin la. And this is why when we here, E se sa k fè lè nou la, we have to worship God for who He is. Nou dwe adore Bondye pou sa li ye. We have to give God everything that we have. Nou dwe bay Bondye tout sa ke nou genyen. Because everything that we have, He has given it to us. Paske tout bagay ke nou genyen, li ban nou yo. There is nothing that we have we added on our own. Ke pa gen anyen ke nou genyen, nou te jwenn pou kont pa nou. And at the same time, because it was given to us, it can be taken in a slight second. E an menm tan, piske se ba yo te ba nou, li kapab pran li ankò nan yon segonn. And because you didn't add it, if it's taken, you can't do nothing about it. E si yo pran li, ou p ap kab fè anyen kont sa. Therefore, I come this morning Kidonk, maten an mwen vini pou m di to let you know to activate your worship DNA. M fè w konnen pou w aktive ADN adorasyon ou. Because we were all made to worship God. Paske nou tout te fèt pou nou adore Bondye. We were all made for God's glory. Nou tout te fèt pou glwa Bondye. And we know God is spirit. E nou konnen ke Bondye se yon espri. And this is why he tell us how to praise him. E se sa k fè li di nou kijan pou nou adore li. This is how he tell us how to worship him. Se sa k fè li di kijan pou nou adore li. Because if God did not say how to do it, we won't know. Paske si Bondye pa di kijan pou nou fè li, nou pa t ap konnen. Though it's in us, it's not that it's not in us, it's in us. Wi, li nan nou, men But because of sin, akoz de peche, we had lost our ways. Nou pèdi fason nou. So everything that was already in us to do for God Ke tout bagay ki te deja nan nou pou nou fè pou Bondye, or to please God, oubyen pou nou fè Bondye plezi, we are doing it another way. N ap fè li yon lòt fason. So we are pleasing things we should not please. N ap fè bagay, gen bagay n ap fè plezi ke n pa t dwe fè Or plezi. people we should not please. Oubyen moun nou pa t dwe fè plezi. Instead of pleasing God. Olye ke nou fè Bondye plezi. And we see here in verse 24 in John 4, E nou wè la nan Jan chapit 4 vèsè 24, it says, "For God is spirit, li di, car Dieu est esprit, and those who worship him, et ceux qui l'adorent, we must worship him in the spirit and the truth." En esprit et en vérité. So now we wonder, how do we worship God in the spirit and the truth? Kounye a n ap panse, kijan menm pou nou adore Bondye an espri e an verite? But worship itself, Men adorasyon pou tèt pa li, it's to express reverence to someone. Se pou eksprime reverans pou yon moun. It's to give him adoration, to praise someone. Se pou bay adorasyon oubyen pou loure yon moun. But we can't see God to give him worship. Men nou pa kapab wè Bondye pou To really say bravo for God. Nou ba l adorasyon oubyen pou nou di bravo pou Bondye. We can't really see God to bow before him. Nou pa kapab wè Bondye pou nou pwostène devan li. We can't really see God to buy the most expensive cars or jewelry or houses for him. Nou pa kapab wè Bondye pou nou achte machin ki pi chè a oubyen bijou pou nou ba li. And yet he asks us to praise him in the spirit and the truth. Epi li mande nou pou nou adore l an espri, an verite. Then how we do that? Kijan menm nou fè sa? But you have to remember, Kidonk ou dwe sonje, in Genesis, when God created man, nan Jenèz, lè Bondye te kreye lòm, the men are the only thing that created in God's image. Lòm se sèl The only thing, the only creation that was created in God's image. Ki te fèt nan imaj Bondye. And there's one thing that was said that gets my mind. E gen yon grenn bagay ke Bondye te di ki pran atansyon mwen. When God made man, Lè Bondye fè lòm, Adan, he breathed his spirit in him. Li soufle lespri li nan li. Meaning that Adam was able to come to life. Adan te kapab tounen an vi. Because God placed something special in him. Paske Bondye mete yon bagay espesyal nan li. And because of that special that's in him, E akoz de bagay espesyal sa ki nan li, Adam was able to have a connection with God. Adan te kapab gen yon koneksyon avèk Bondye. So we are the body, Nou se kò a, and soul, e nanm, and spirit. E lespri. The body cannot connect it with God. Kò a pa kab konekte avèk Bondye. And the place where God is, we cannot go there. E nan plas kote Bondye a, nou pa kapab al la. But the spirit is what God breathed in us. Men lespri a, se sa Bondye soufle nan nou. The spirit come from God himself. Lespri a soti nan Bondye menm. And because he too is spirit, E paske li menm tou se espri, so we are to serve him in the spirit in order for us to remain connected with him. Kidonk nou dwe sèvi li an espri pou nou menm kapab rete konekte avèk li. So this is why here he tells us how to serve him. E se sa k fè li di nou kijan pou nou sèvi li. See, the Israelites, Izrayelit yo, they thought only in Jerusalem they could praise God. Yo panse se sèlman nan Jerizalèm yo te kapab adore Bondye. And the Samaritan, they thought they had to go to that mountain, Gerizim, to praise God. E Samariten yo te panse ke yo dwe ale nan montay sa, And Jesus came, he says, there will be a time, and it is now. E Bondye di, gon tan k ap vini, e se kounye a. Because Christ was already present. The kingdom of God was already here. Paske Kris te deja prezan, wayòm Bondye te deja la. He says, and the time is now. Li di, tan se kounye a. Where we will have to worship God. Kote nou ap adore Bondye. In the spirit and the truth. Nan espri avèk nan verite. So I don't have to go to that mountain anymore. Mwen pa bezwen ale sou montay sa ankò. I don't have to take a flight, travel to Jerusalem to praise God. Mwen pa bezwen pran yon vòl pou mwen al Jerizalèm ankò. But wherever I am, because I have the Spirit of God in me, Men kèlkeswa kote m ye, piske m gen Lespri Bondye nan mwen, because I am connected with God in spirit, Paske mwen konekte avèk Bondye an espri. When I call on the Lord, Lè mwen rele Senyè a, when I pull up a song to praise the Lord, Lè mwen rale yon chante pou chante, I am able to connect with Him if I am in the Spirit and the truth. Mwen kapab rete konekte avèk li si m an espri e nan verite. This is why when we come here, we have to know the reason we are here. E se sa k fè nou vin la, nou dwe konn ki rezon ki fè nou la. We have to know for who that we are here. Nou dwe konnen pou kiyès nou la. I mean, it would be shocking to know there could be thousands of people in a place. Sa t ap etonan pou konnen te kab genyen 1000 moun nan yon plas. And we are singing songs. E n ap chante chan. The music is going through the roof. Epi mizik yo ap monte nan anlè. And everybody's dancing. E tout moun ap danse. But none of us are here for the same thing. Men We are singing the same song. Men nou pa la pou menm rezon. We are dancing to the same music. N ap danse menm mizik la. But we're not here for the same thing. Men nou pa la pou menm bagay. Because we are not here for the same thing, we cannot do what the Lord should have, what should accomplish among us. Paske nou pa la pou menm bagay, nou pa ka jwenn sa Bondye te So the Spirit of God cannot do what it came to do because we are not on the same page. Lè Lespri Bondye pa ka fè sa li dwe fè a, paske nou pa nan menm plas. Because some of us, we left our home. Paske kèk nan nou, nou kite lakay nou. We come here just because it's Sunday. Nou vin la jis paske se dimanch. You know, it's Sunday. I know it's the day to come to praise God. I'm just gonna come here. Se dimanch, kidonk se jou pou mwen vin la. M ap jis vin la. Some of us, because on Saturday or Friday we saw a beautiful shirt that would match the bottom, we just, you know, Kèk nan nou, paske nou jwenn chemiz ki ap mache rad anba nou, nou you know, yeah. There would be a room full of people. Ap gen yon chanm plen moun. It's my chance for my fashion show, you know. Se chans mwen. I have to show people how fashionably cute I can be. Jan m fre. You know, I'm the king of fashion. I have to come. Mwen se wa modèl. And it would be surprised. Some of us, we come here because we just want to let the people in our building knows we're Christian. E kèk nan nou vin la jis paske pou nou fè You know, if people know that I'm Christian, you know, they will know I'm a good person. Si yo konnen m se yon kretyen, y ap konnen ke m se yon bon moun. So on Sunday, we make sure the neighbors coming out when we stepping out so that they see us going to church on Sunday. Vwazen an li sot deyò epi pou yo kapab wè nou. And at the same time, there's some of us, E an menm tan, gen kèk nan when we come here, lè nou vin la, we know we come to worship the Lord. Nou vin la pou nou adore Senyè a. So we see, because we're not all here for the same thing. Piske nou tout la, nou pa la pou menm rezon. So the praise, though it sounds good, though the music is going off the roof, Louwanj la, malgre l bon, mizik la ap monte, the Spirit of God cannot really be in action among us. Lespri Bondye pa ka vrèman an aksyon pami nou. And I come to tell you, E mwen vini pou m di ou, I who's standing here, mwen menm ki kanpe la, I'm not here for you. Mwen pa la pou ou. You're not here for me. Ou pa la pou mwen. The leader who was leading the service, E moun ki t ap dirije sèvis la, though you are repeating after her or him, malgre w ap repete but when you come to this place, you're not here for them. Ou pa la pou yo. The musicians who's playing for the service, Mizisyen yo k ap play pou mizik, when you come here, you're not here for them either. Lè w vin la, ou pa vin la pou yo. You're not here for the pastor, though they are the angel of this place. You're not here for them. Malgre yo se zanj legliz la. And the pastor, though it, his responsibility, but he's not here for you either. Malgre se responsabilite li, We are all here to worship God. Nou tout la pou nou adore And if we are all here to do one thing, E piske nou tout, e si nou la pou nou fè yon sèl bagay, if we are all here for one person, si nou la pou yon grenn moun, we should be doing the same thing. Nou dwe ap fè menm bagay la. Though we might come from different areas, Wi, nou kapab soti nan we might speak different languages, nou pale lang diferan. But if we are all here for one person, Men si nou la pou yon sèl we should be doing the same thing. Nou dwe ap fè menm bagay la. Because it is one spirit of God. Paske se And if we are all connected in spirit, se yon sèl lespri Bondye gen, si nou konekte an espri, my spirit should be connected with your spirit. Lespri m dwe konekte avèk lespri pa w. And your spirit should be connected with your spirit. E lespri pa w se pou konekte And we all should unite and make one to praise this holy God. E nou tout nou dwe ini pou nou fè yon sèl pou nou adore Bondye. The problem, the reason we can't really go deep down in us to give God the praise that He Rezon ki fè nou pa kapab ale byen fon nan nou menm pou nou adore Bondye, it's because we don't really know for who we is. Se paske nou pa konn pou kiyès nou ye. We don't really know who we are serving. Nou pa konn kiyès n ap sèvi. And I'm come to tell you, we don't only come here to worship God because of what He did for you. Mwen vin la pou m di w, nou pa sèlman adore Bondye paske poutèt sa l fè pou nou. We're not here because only for what He do, what He's doing. Nou pa la poutèt sa l ap fè, sa l ap We're not only here to praise Him because of what He will do or because of what He can do. Oubyen de sa li pral fè, oubyen de sa li kapab fè. But you have to know you are here to worship God because He is God. Men w dwe konnen w la pou adore Bondye paske se Bondye. You have to know when you come here, you will come to this place to worship God. Ou dwe konnen lè w vin nan plas sa pou adore Bondye. Because He alone Paske li menm sèl is God and that's it. Se li menm ki Bondye. This should be the first reason you here on a Sunday. Sa dwe sèl rezon ki fè w la dimanch. My sickness that I got here should not be the first reason I'm here. Maladi m gen, li pa dwe rezon ki fè m la. It can be a reason that I get connected with God more. Li kapab yon rezon pou mwen It can be a reason that I get converted if I was out in the world. It could be a reason, you know, to keep testifying, to keep praising God. Li kapab yon rezon pou kapab kontinye ap temwaye. But it should not be the first reason that I must praise God. Men li pa ta dwe premye rezon fò ap loure Bondye. It should not be the first reason that I must worship God. Li pa dwe premye rezon ki fè w ta dwe loure Bondye. Because God is too great for us to not worship him. Paske Bondye li twò gran pou nou pa ta adore li. If someone of stature Si yon moun de estati, or of position walked in, oubyen yon moun ki nan pozisyon, we would either clap or we would see everybody stand up. Nou t ap swa bat men nou, oubyen nou t ap wè tout moun kanpe. We show some type of reverence somehow. Nou montre yon fòm de reverans, yon fason kanmenm. Even when we go to weddings, once the bride is entering, Malgre lè w al nan maryaj epi epouz la l ap vini. So we know how to show respect. It's in us. Nou konn kijan pou nou montre respè, li nan nou. We don't have to be taught to do this. Nou pa bezwen jwenn ansèyman pou n fè sa. So how much more should we show reverence to God? Kijan de pli pou nou montre reverans If we can do that for people, how much more should we show respect to God? Si nou kapab fè sa pou moun, kijan de pli nou ta dwe fè sa pou Bondye? How much more should we bow down to this majestic God? Konbyen de pli nou ta dwe bese devan Bondye, devan majeste li? Listen, the word of God says in Isaiah that he sits in the highest place. Pawòl Bondye di nan Ezayi ke li chita nan plas ki pi wo a. So if we can praise people who's just in a position, Si nou adore moun sèlman ki nan pozisyon, God, he's in the highest. Bondye li menm li pi wo. Like, nobody's higher than him but him. Pa gen moun ki pi wo ke li menm. Nobody's bigger than him but him. Pa gen moun ki pi gwo pase li ke li menm. And he's the first, he's the last. E li se premye, li se dènye. Then who should we really show reverence to? Ki moun menm nou dwe ap montre reverans? Who should we really worship? Kiyès nou dwe ap adore? Who should we really give ourselves into? Ki moun nou dwe bay tèt nou a li menm? Listen, though we don't want to praise God right now, Koute, menm si nou pa ta vle louwe Bondye see, throughout the whole service, this sermon was already preached. Depi nan mitan sèvis la, My sister was standing here leading the service, but the Spirit of God was already preaching this message. Sè m nan ki t ap preche, e ki t ap dirije sèvis la, Lespri Bondye te deja preche mesaj la. Because we come here to praise God. Paske nou vin la pou n adore Bondye. Listen, if we don't want to worship God, E si nou pa vle adore Bondye, we have to have this in our mind. Nou dwe gen sa nan lespri nou. Angels are before God right now. Zanj devan Bondye kounye a. Bow before his presence. Bese devan prezans li. Giving him the glory. Ba li glwa. This is who this God is. Sa se moun Bondye ye a. And this is why when we come here, we have to know we are here for that God. E se sa k fè lè nou vin la, nou dwe konnen nou vin la pou Bondye sa. We are here for this great God. Nou vin la pou gwo Bondye sa. In 2 Kings verse 8. Nan 2 Wa chapit, chapit Verse 8. I mean, chapter 8, sorry. Nan 2 Wa chapit 8. Sorry. And, you know, it talks about how Solomon, when dedicating the church Li pale de that he built, kijan Salomon lè l t ap dedye tanp lan. When he's dedicating the temple, Lè l t ap dedye tanp lan. And in the prayer that he makes, in verse 27, I just love. E priyè ke l fè nan chapit, nan vèsè 27 la, m te renmen li. King Solomon, he know God is too great. Wa Salomon konn Bondye tèlman gran. So he wondered, God, are you really going to live in this place? Bondye, èske ou reyèlman ap vin viv nan plas sa? Like, seriously, are you really going to live in this place? Èske w ap vin viv nan plas sa vre? He said, the heavens cannot contain your glorious presence. Li di, syèl la pa kab kenbe glwa ou. So how you really going to leave that place to come here among us sinners? Kijan ou pral fè e vin viv pami nou menm? And yet now God is living in us. Kounye a, Bondye ap viv nan nou. It's not in a temple, it's not the Ark of Covenant anymore. Se pa lach alyans lan ankò. But God is living in us. Men Bondye ap viv nan nou. The Spirit of God in us. Lespri Bondye nan nou. And each and every one of us, when we accept Jesus, E chak nou menm ki la, lè nou aksepte Jezi, His Spirit come and rest in us. Lespri l vini abite nan nou. So this is why when we are praising God, Se sa k fè lè nou ap when we are worship God, lè nou ap adore don't look at the person next to you, what they doing. Pa gade moun bò kote w la, sa l ap fè. Don't think of other things, but the only thing you are here for is to give God worship. Pa panse de lòt bagay, men sèl bagay ou la, The only things that you are here for is to praise God. Se pou loure Bondye. This is why when we are entering this place, Se sa k fè lè nou ap antre plas the moment you are leaving your house, Moman ou kite kay ou, when you are entering this place, lè w ap antre nan plas sa, we should not only read Psalm 100, nou pa sèlman bezwen ap li Sòm 100, but we have to be Psalm 100 ourselves. Men nou dwe Sòm 100 menm. We have to enter in this place with joy. Nou dwe antre nan plas sa avèk jwa. We have to enter this place with praise in our lips. Nou dwe antre avèk louwanj sou lèv nou. Our heart should be jumping of joy as we enter in this place. Lè n ap antre nan plas sa. Because we know we are coming to say thanks, to praise, to worship a great God. Paske nou konnen nou la pou nou vin bay remèsiman e adore yon gran Bondye. And we have to come in a position to praise this Lord. E nou dwe vin nan pozisyon pou nou loure Bondye sa. So I'm telling you today, do not let it be too late. M ap di w jodi a, pa kite l twò ta. Because though you might seem normal, or I'm young, Malgre li parèt nòmal oubyen m jèn, but are you really young? Men èske ou vrèman jèn? Age don't really count. Laj pa vrèman konte. Age don't really count. Laj pa vrèman konte. God lives in eternity. You live in time. Bondye ap viv nan etènite, w ap viv nan tan. You might think you're gonna live 50 years, but your period of grace was 30. Ou ka panse w ap viv 50 an, The moment we come on this place, we are living in a period of grace. Piske w ap viv nan yon peryòd de gras. No, God give you a period of grace, you know, to make it right. Bondye ba w yon peryòd de gras pou ranje tout bagay. And us, we think we have time, we can do whatever we want. Men nou menm, nou panse nou gen tan, nou kapab fè sa nou vle. But God is giving you grace to make it right. Men Bondye ap ba w gras pou ranje tout bagay. Because the moment the trumpet sounds, you're done for. Paske nan moman ke twonpèt la sone, sa fini. So this is why we have to know every day that pass in our lives Se sa fè chak jou ki pase nan vi nou, is a day of grace. Se yon jou de gras. And one day has already passed. E yon jou deja pase. If you're 30 years right now, Si w 30 an, si w gen 30 an jodi a, just know 30 years has already passed. Konnen ke 30 an li deja pase. Therefore, I don't know how much left I have in my time of grace. Kidonk, mwen pa konnen konbyen mwen rete nan tan de gras mwen. So it's time to get it together. Se lè pou mwen ranje tout bagay. So it is time when we come here to really worship God. Se lè, li lè, lè nou vin la pou nou reyèlman adore Bondye. Because guess what? Paske ou konnen? There is a time it can be too late for you. Gen yon tan li kapab twò ta pou ou. And you may not know it. E ou ka pa konn sa. And you think you have time. E ou panse ou gen tan. But you have to know God. Men ou dwe konn Bondye. In order for you to serve Him really. Pou ou menm ou kapab sèvi l vre. Because thinking that you have time, you have time, you have time. Paske panse ou gen tan, ou gen tan, ou gen tan, ou gen tan. And a lot of times because of lack of knowledge. E anpil fwa, akoz nou manke konesans. We think we have time to do this. Nou panse nou gen tan pou n fè sa. We think we have time to do that. Nou gen tan pou n fè sa. But the reality is you do not have time. Men reyalite a, se ke ou pa gen tan. But one way to praise God is to think of every day. Youn nan fason pou louwe Bondye se pou panse de chak jou. Just like Brother Paul said in his sermon Tuesday. Menm jan frè Paul te di nan mesaj li madi pase. As if it's your last day. Viv li kòmsi se te dènye jou. Like, today is my last day of my grace period. Jodi a se dènye jou de tan de gras mwen. How should I live this day? Kijan mwen dwe viv jodi a? How much should I pray? Kijan mwen, konbyen mwen dwe priye? How much should I worship God? Konbyen mwen dwe adore Bondye? How should I praise the Lord? Konbyen mwen dwe loure Bondye? And therefore, now you can serve God. E poutèt sa, kounye a ou kapab sèvi Bondye. You know of God. Ou konn de Bondye. You read of God. Ou li de Bondye. You heard of God. Ou tande de Bondye. And some of us have experience with God. E kèk nan nou, nou gen eksperyans avèk Bondye. But now, come on, people. Kounye a, moun, So we have to do better. Nou dwe fè pi byen. Don't be like the Israelites. Pa fè menm jan avèk You know, it's not bad to worship God when He do something good for you. Se pa yon bagay mal li ye pou adore Bondye lè l fè yon bagay ki bon pou ou. It's not bad to be grateful to God. Se pa yon bagay mal li ye pou ou rekonesan. But it's bad when you only grateful, when you only praise God when He do for you. Men li mal lè w adore Bondye lè li sèlman fè byen pou ou. See, this is what happens to the Israelites. E se sa k rive Izrayelit yo. God did wonders among them. Bondye fè mèvèy pami yo. When God took them out of Egypt, Lè Bondye retire yo nan Ejip. You know, God displayed His glory in mighty ways. Bondye montre glwa li nan yon fason ki pwisan. It wasn't only for the Egyptians to know the power of God. Pou Ejipsyen yo kapab konn pwisans Bondye. It was also for the Israelites to know who is taking them out of this place. E pou Izrayelit yo te ka konnen tou kiyès ki t ap pran yo soti an Ejip. To know the power of the God who's taking them out of this place. Pou yo konn pwisans Bondye ki ap retire yo an Ejip la. And God showed His power over and over. E Bondye montre pwisans li ankò e ankò. But yet none of them really know who God was. Men pa gen youn nan yo ki te vrèman konn kiyès Bondye ye. Though they saw how mighty God was. Malgre yo wè kijan Bondye pwisan. As you read, whenever God do something, Lè w li, nenpòt lè Bondye fè yon bagay, it says the people praise the Lord. Se li di moun yo loure Bondye. And they get to the next city. Epi yo rive nan lòt vil la. They forgot whatever God did for them. Yo bliye nenpòt bagay la Bondye te fè pou yo. They forgot the ocean that was split in half. Yo bliye oseyan ki te fann an de. They forgot the manna they was eating for free, they did not work for. Yo bliye lamàn ki te tonbe pou yo gratis. And yet they are complaining. Epi y ap plenyen. See, this is why it's bad when you are only praising God for what He do for you. E sa k fè li mal lè w ap adore Bondye de sèl, lè li fè yon bagay pou ou sèlman. Now we will take God as if He's working for us. Kounye a w ap pran Bondye kòmsi l ap travay pou nou. Right? It's like He's working for us. He has to do for us whenever we need. Li dwe fè pou nou nenpòt lè nou bezwen. And if He don't do for you, you know what? Because you did not do for me. I'm gone. Ebyen, piske ou pa fè pou mwen, m pa la ankò. But we are so in the wrong. Men nou mal. Because God, when God do something for you, Lè Bondye fè yon bagay pou ou, yes, it is for you to praise Him. Wi, li fè l pou kapab But it is for you to know who He is. Men se pou ou kapab konnen kiyès li ye. Because if you know I'm serving a God who's greater than everything, Paske si ou konnen ke w ap sèvi yon Bondye ki pi gran ke tout bagay, I'm not gonna only use my vocal cords to sing. Mwen p ap sèlman itilize vwa mwen pou chante. Whether it sounds good or not, I will give everything that I have. Menm si li sonnen byen ou pa, m ap bay tout sa m genyen. Just as it says in Psalm 150 says, "Let everything that has breath Menm jan Sòm 150 di, kite tout bagay ki gen vi nan yo louwe Bondye. Meaning, if you have life in you, you have to praise God. Si ou gen lavi nan ou, ou dwe ap louwe Bondye. Because the Lord God has placed His breath in you. Paske Bondye mete souf li nan ou. And you have to release that right here when you come in this place. E ou dwe bay sa lè w vin la. Listen, when Jesus was on the cross, Lè Jezi te sou kwa, it says that Jesus gave his last breath li di Jezi bay dènye souf li, and released his spirit. Epi l bay lespri li. See, we are alive right now because we have the Lord's breath in us. Nou an vi jodi a paske nou gen souf Bondye nan nou. And our spirit is alive because we still have that breath in us. Espri nou an vi paske nou gen souf sa nan nou. Once it is taken, Lè yo pran li, where will your spirit go? Ki kote lespri w prale? Because no matter what, whether this body is dead, your spirit is still alive. Menm si kò a mouri, lespri w toujou vivan. No, when God breathed in you, Lè Bondye soufle nan ou, He placed something special in you. Li mete yon bagay espesyal nan ou. He placed something that's a part of Him in you. Li mete yon bagay ki fè pati de li menm nan ou. Because God is spirit, and He put a spirit in you. Epi li mete yon espri nan ou. And when this body go to the grave, E lè kò sa you have to release what was given to you, it wasn't yours. Ou dwe bay sa ki relache sa k pa t pou ou a. See, when you give your last breath, you have to release your spirit. Lè w bay dènye souf ou, ou dwe bay lespri ou. And now where will it go? E kounye a kote l prale? So this, we have to know all this in order to really serve God in the spirit and the truth. Because if we don't know the truth, when we come here, we will just sweat. Paske si nou pa konn verite a, lè nou vin la, n ap jis swe. We will just waste our time. N ap jis gaspiye tan nou. Because we're not really serving God. We're not really giving God everything that we have. Paske nou p ap vrèman sèvi Bondye, nou p ap vrèman bay tout sa nou genyen. God had placed every ability in us. God will not require Bondye mete tout abilite nan nou. Bondye p ap mande nou yon bagay. something in us that we don't have. Yon bagay ke nou pa genyen. That He did not first give us. Oubyen yon bagay ke l pa t ban nou deja. So this is why when we are praising God, Se sa k fè lè nou ap louwe Bondye, if you are singing halfway, si w ap chante an pati, God knows you are singing halfway. Bondye konnen w ap chante an pati. If you are clapping your hands halfway, Bondye konnen si w ap bat men w an pati. He knows you are clapping your hands halfway. Li konnen w ap bat men w an pati. If you are playing the music halfway, Si w ap jwe mizik la an pati. He knows you are playing the music halfway. Li konnen w ap jwe mizik la an pati. Because He knows the ability that He gives you. Paske li konnen ki abilite ke l ba ou. This is why none of us have any excuse before God. Se sa k fè nou, youn nan nou pa gen eskiz devan Bondye. I can give you an excuse why I'm not singing. Mwen kapab ba w yon eskiz pou I can give you an excuse why I'm not dancing. Mwen kapab ba w eskiz poukisa m pa danse. I can give you an excuse why this, why that. Mwen kapab ba w eskiz pou m di w poukisa sa fèt. But what excuse can you give God? Men ki eskiz ou kapab bay Bondye? He knows what He placed in you. Li konnen kisa l met nan ou. See, your sickness is not an excuse before God to not worship. Maladi w la pa yon eskiz devan Bondye. Because what He says here, He says to worship me in the spirit, in the truth. Li di pou adore l an espri, an verite. He did not say to worship me with the body or with your eye or with your head. Li pa di pou adore m avèk kò a oubyen avèk je w. So meaning, even if you have a headache, Sa vle di, menm si ou ta gon tèt fè mal, even if your arm is hurting, malgre men w ka fè w mal, while this place everyone is worshiping, malgre nan plas sa, si tout moun ap adore, you can still be connecting with everybody because your heart is doing everything. Because your spirit is the one that is praising God. It's not just your eyes. It's not just the head. It's not just the brain. Yes, you use your body to praise God, but your spirit is what connecting with God. So meaning you can still not feeling good. You can still lay down on the chair. Yes, because this body, it is fragile. We know that. It gets tired. It is sick. But it's not a reason for you to not worship God. But it's only bad when you just come. Men se li mal lè ou vini sèlman. Whether you are sick or whether you are normal. Menm si ou malad ou menm si ou pa malad. Everyone connected, but here you are. Tout moun konekte, men ou menm, men ou menm, ou menm. I'm clapping because this lady up there say everybody clap their hands. So, M ap bat men mwen paske you know, I'm just showing that I'm clapping. E mwen jis ap montre ke m ap I'm singing because they say sing this song and they put it up there, you know. I might as well. Mwen dwe chante l tou. I'm dancing, you know, oh, this music kind of sounds good. They could have do better, but you know. M ap danse, mizik sa yo te ka fè pi byen avèk li, You know, m ap danse. I'm just doing because they say. Mwen jis ap fè li paske yo di li. But you're not here because you are here for God. Ou pa la paske w la So we have to know that when we come to this place, Nou dwe konn sa lè nou vin la nan plas sa. We don't come for anybody else Nou pa vini pou lòt moun. But God. Men Bondye. This is why in Psalm 150, Se sa k fè nan Sòm it says to 150, praise God with flutes, li di pou adore Bondye to avèk flit, praise God with everything, pou adore Bondye avèk tout every bagay. Instrument. Avèk tout We are bagay. The first instrument for God. Nou se premye enstriman pou Before Bondye. this, we come first. Avan bagay sa, Then nou we vin have avan. our lips, we can speak. Nou gen bouch nou kapab pale. You know, I mean, I said before, when we speak, Lè nou pale, there is something spiritual in that. Gon bagay espirityèl nan Because sa. we cannot see the sounds that's coming out of our Paske mouth. Nou pa wè, nou pa ka wè son k ap soti nan bouch. When we clap our hands, Lè nou bat men, we cannot see the sounds that our hands make. Nou pa ka wè son ke You men see, nou ap fè. God made us, God created us in ways to please Him, Bondye to fè nou nan praise fason Him, pou nou fè l plezi, pou nou loure li, to worship Him. pou nou adore li. And yet we're not doing it. Epi nou pa fè But we sa. clap our hands to things we should not clap Men nou for. bat men nou pou bagay ke nou pa We dwe bat laugh men nou. and praise and worship things we should not laugh at or Nou ri praise. e nou loure bagay ke nou pa dwe loure. But when we forget that when we make the sound, Men lè nou fè son an, though we are here, malgre nou la, do you even know where it goes? Èske ou konnen You kote l hear ale? something, but you don't know where it goes. Ou fè yon bagay men ou pa konn kote l ale. And I come to tell you, E mwen vini pou m di when you speak something, Lè ou pale yon when you bagay, say something, lè ou di yon when you bagay, call on the name of Jesus, lè ou rele nan non it Jezi, pierces the spiritual realm. Li This pèse is mond why when you espirityèl la. call on the name of Se sa k Jesus, fè lè ou rele Jesus nan non can hear Jezi, you and come automatically Jezi kapab tande w e because kapab it goes vini. further where this body cannot go. Paske li ale pi lwen So kote when kò we sa pa are kapab ale. playing music here, lè w ap jwe when we mizik are la, clapping our hands, lè w ap bat men we're not doing it just a facade. Nou pa fè li jis pou But I'm doing it because I know this is how I should worship Men my mwen fè li God. paske mwen konnen This se is konsa mwen how dwe I adore know Bondye. I can go and step and enter my God's Se konsa presence. mwen kapab rantre Listen, nan when you prezans Bondye. pray, Lè w ap priye, it's a telephone line. se yon liy I call, telefòn li ye. Mwen rele. And God said, okay, Epi Bondye di, ok. I'm gonna send someone to you. M ap voye yon moun You know, I'm pou ou. gonna do the shipment for you. Oubyen m ap Just fè as in Daniel, delivery a pou ou. The angel told Daniel, Zanj lan di Daniel, the moment that you pray, God heard your prayer. Moman menm ou priye a, And Bondye he tande sent me. E li voye mwen. But the spirit of Persia, the prince of Persia, they hold us up. So we could not come. Prens Persia. And Michael had to come fight for us. You see, this is prayer. E zanj Michael te dwe goumen avèk li. This is prayer. When you pray, you make the phone call. Sa se priyè. Lè w priye, ou fè yon And then the apèl. shipment comes to you. Epi delivery a vini. God comes to you. But when we are worship God, Men lè n ap adore Bondye, you did not make the phone call. Ou pa fè apèl When you are worship God, this is what you do. Men sa w fè. As you are worshiping in the spirit and the truth, you go and enter and say, knock, knock, here I am, and there it is. When you are worshiping God, this is you entering God's presence. When you are worshiping God, because you are connected with God in spirit. This is why when you are worshiping God in the spirit and the truth, you get to enter God's presence. The same way the angels are in God's presence, giving him praise. When you are praying, worshiping in the spirit and the truth, you do the same thing too. You go enter God's presence. Whether you bow before his throne, I don't know what you do in spirit, but you go to get to be in God's presence as you are worshiping. For Apostle Paul says that he was caught up in the third heavens. Ke li te monte nan twazyèm syèl la. Like, he can't even remember. He can't even remember how it was because he wasn't sure whether he was in this body, whether he was in another body. But he knows he was not on earth. He knows he was at a place glorious. For he said, mankind has never seen what he saw. So these are the experiences we can get when we are worship God really in the spirit and the truth. We can hear things that we will never be able to hear with this physical ears. We can see things we will never be able to see with this physical eyes. This is why when we have to know when we are worship God, we are entering God's presence. We are entering in God's secret place. Plas sekrè Bondye. You know, Elijah, Ou wè Eli, When the guard came lè and he healed the man. Lè sòlda yo te vini, And then the servant of Elijah, epi sèvitè Eli a, he went ahead and get the things that Elijah has rejected. Li ale epi l al pran bagay ke Eli te rejte. And thinking that Elijah would not see him. Epi panse ke Eli pa t ap wè li. But the moment he came, Men nan moman l tounen, he said, I saw you when you were doing this. Because Elijah was in spirit. Listen, when you are in spirit, you can see things. People would think you Judah. Lè ou nan lespri, ou kapab wè bagay. Moun kapab panse ou se yon Jouda. You know, it's because you are in everyone's business. Paske ou nan travay. It's not that you are in people's business. God reveal things to you because he wants to. You can be sitting in the place, you get taken somewhere, and you are seeing someone living their life in a way. And God told you, brother, go warn this child for me. Go let this child know. Change his way, change her way. Chanje fason li ye. Oh, I saw you at this place. Mwen te wè ou nan plas sa. And but when, instead of praise God when we receive a news like that, Olye ke nou louwe meaning God care for me enough Sa vle di Bondye to send someone my way li enkyete pou mwen anpil. To say to change my life. Pou l ap di m chanje vi mwen. But oh no, e nan se lè li ye chak jou, sa fè l konn sa m ap fè. It's because they are gossiping. That's why she knows. You know, instead of praising God, Olye ke nou louwe Bondye, now we're saying it's like this person has nothing to do now but worry about my life. Moun sa pa gen anyen pou l fè, se sèlman enkyete de vi nou. So we think this person know Ou panse moun sa konnen. Because they're following. Who has time to follow you? I mean, I have enough problems on my own. Ki gen tan pou swiv ou? M gen twòp I have enough things to worry about on my own. Do you think I would follow you every day to know your life? Ou panse m pral swiv ou chak jou pou m konn vi w? But we have to know, listen, there are things God revealed himself. Gen bagay Bondye menm li revele yo. Just so you know that God has power. Jis pou konnen ke Bondye gen pouvwa. Just so you know that God is great. Pou konnen Bondye gran. If he can reveal my life to somebody, how much more can he do? Si li kapab revele lavi m a yon moun, And therefore, I change my way. Poutèt sa, mwen chanje jan m ap viv. I change my way. Mwen chanje jan m ap viv. And serve God. E sèvi And give my life to God. E bay vi m a And when I come to this place, E lè mwen vin nan plas when I come to serve God, lè mwen vini pou mwen I have to give him everything that I have. Mwen dwe ba l tout bagay ke mwen genyen. Because the moment you don't give God everything that you have, Paske nan moman ou pa bay Bondye sa, you're not in the truth anymore. Ou pa nan verite ankò. Cain did not give God everything he had. Kayen pa t bay Bondye tout sa l genyen. Because his heart wasn't in it. Paske kè l pa t ladan. Listen, God knows what he placed in you. Bondye konn sa li mete This is why you have to go deep down in you. Se sa k fè ou dwe desann byen fon nan ou menm. And pull out the bestest. I don't know the word that could be higher. Epi pran pi bon bagay ou genyen an. Pull out the bestest deep in your heart and give it to God, because that's what he has given you. Se sa l ba ou. If you have to sing till your throat sore, sing the name of the Lord. Because there is a time. For God says there is a time. Every nation, tout nasyon, every languages, tout lang, the whole world tout mond will bow down and admit that he is the Lord. E di ke li se Senyè. If you don't do it now, Si w pa fè l if you don't worship God now, you wait until that time comes, it might be too late for you. If you don't believe me, read Philippians chapter 2, Li Filipyen verse 11 will say. Vèsè 11. See, if you don't believe me, Si w pa kwè mwen, go on Romans 14, verse 11. Ale li Women 14, vèsè 11. In Isaiah 45, right? Ale Ezayi God speaks, says, "Let all people look to me for salvation." Tout moun ap chèche pou sali. Because only he can save you. Paske se sèl li menm ki kapab sove w. Because only when you connected with him in your spirit, you can really be saved. Se sèl lè w konekte avè l Because once your spirit released, if you're not connected in God, you're going somewhere eternally. Lè lespri w ale, si w pa konekte avèk Bondye, ou pral yon kote etènèlman. Crying, weeping, gnashing of teeth. Grinsman de dan. And remember, your spirit don't die. E sonje, lespri w pa mouri. This body die, but your spirit do not die. Kò sa mouri, men lespri pa mouri. So what's going with God in eternal life? It's your spirit, not this body. Sa k jwenn avèk Bondye, se lespri w, pa kò sa. And what's going in the eternal fire, it's your spirit too. E sa ki ale It's not this body. Dife etènèl la, se lespri w. And you can feel it. I don't know how hot it's gonna be, but it says it's gonna be bad. And I don't wanna go there. I don't wanna know either. Konbyen cho l ap cho, men m konnen l ap mal. No, so we have to worship God right now. Kidonk, nou dwe louwe Bondye kounye a. Because if you wait to the time when you would have to admit that God is the Lord, Paske si w ap tann lè ou dwe it might be too late for you. you. Ke Bondye se Senyè, li kapab twò ta pou ou. God said in Isaiah 45 that every knees will bow to me. Ke tout jenou gen pou flechi devan m. And every tongue will declare allegiance to me. E tout lang ap Listen, if you wait to the time to admit that God is God, that the Lord is God, that He is the mighty one, that He is the sovereign one, He might be too late for you. Li kapab twò ta pou ou. King Nebuchadnezzar, he had a chance. Wa Nebikadneza te gen chans. He get to a moment where he says, write to all nations, Li rive yon lè pou l di a write to all people of all languages that God is God, that God is great. He get to a place to say, to admit that the Lord is God. Li rive nan yon plas pou li admèt ke Bondye se Senyè. And still I say he's lucky. E se chans. Because he was still alive. He got the chance to convert his life and serve God. Te gen chans pou l konvèti. King Darius is say, write to all nations as well. Wa di pou No, write to all nations. Ekri a tout nasyon. Write to all people of all languages. Ekri a tout moun that the God of Daniel is the true God. Ke Bondye Daniel la they had to admit that he is the true God. Admèt ke se vrè Bondye. Because when God says every knees will bow, admit that I am God. Gen pou flechi, e di. It's not that he just gonna change everyone's mind. Se pa ke l pral chanje lide tout moun. It's that his wrath, you would have to go through his wrath. Se ke w ap pase nan You would have to go to a judgment to admit that God is God. W ap pase nan jijman pou admèt ke se Bondye. This is what I don't have to wait for that time to admit. Se sa fè m pa bezwen tann lè sa pou mwen admèt. So these kings, they got a chance to admit the Lord is God. Wa sa te gen chans pou li And they were still alive. E li te toujou an vi. And they had a chance to turn their life around. E te gen chans pou yo tounen. Whether they did that, I don't know. Men si yo te fè sa, But they had a chance to turn their life around. Men yo te gen chans pou yo te chanje vi yo. But there is gonna be a day. Men gon jou k ap vini. There is gonna be a time Gon jou k ap vini. where people will admit that the Lord is God. Kote moun ap admèt ke Bondye se Senyè. But it's gonna be too late. Men l ap twò ta. On judgment day, when you will say, ah, the Lord that they kept preaching me about, that Jesus that I heard about, that God that I heard of, he is really the true God. But it's gonna be too late for you. You will admit that for real, but there's no turning around for you. So this is why you have now, you have the time is now to go deep down in you, to go deep down in your heart and pull that strength. Wherever your spirit was sleeping, Nenpòt kote lespri w t ap dòmi. Wherever your spirit was taking a rest, I don't know. Nenpòt kote lespri w t ap repoze. Wake it up. Leve li. And says, you know what? I come to this place to praise God. Di, mwen vini pou mwen I come to this place to worship God. Mwen vini nan plas sa pou And worship is what I'm giving to God. E adorasyon And listen, and when you are worshiping God like this, whether you come in with problems, forget about problems. Jesus says, come to me with everything. Come to me with all your fatigue. Come to me with all your burdens. Lay them all before him. Listen, when you are worshiping in spirit, you go say, knock, knock, here I am. There is the problem. And God says, if I don't take this problem away from this child, my worship will not be the same. Si mwen pa pran pwoblèm sa nan men pitit mwen, adorasyon m nan p ap menm jan. And then therefore I take it away, and then you worship better. See, these are all advantages we are losing, we are missing out on when we are not worship God in the spirit and the truth. These are all things, yes, we pray for things. Nou priye pou kèk bagay. But do you know there are things you would receive it without even praying for? When you are serving God the way you are to serve Him, when you are worshiping God the way you are to serve Him, there are things you should not even ask. Remember, God knows our needs. God knows us from our mother's womb. He knit us there. I don't have to say, God, I need this, I need that. Yes, there are moments that we pray. Nan moman ke n ap priye. But there are times when we go in spirit, there are songs that we pull out as we are worshiping God. God will make ways for you in ways you did not think there was a way. There are things that was to come your way. Listen, God will stop it even before it reaches you, even before you know it was existed. For what God has done for us that we don't know is even bigger than what we know. The moment when we come here, we are worship, we don't know how many armies fighting for us. When we are worship, when we are praising God here, We don't know what God is doing. Nou pa konn kisa Bondye ap fè. This is why we don't have to care how we look. Se sa fè nou pa bezwen enkyete nou de jan nou parèt. Raise your hand up high. Whether I have armpit hair, I don't care. God give them to me. There it is. I'm praising God with it. You know, don't care. As long as I shower, I have deodorant. You know, God still want us to be clean. But still, as long as, you know, I am clean. Listen, I'm praising God. I'm worshiping God. I'm giving everything that He has given me, because none of us, there's nothing that I could give God really. Pa gen anyen m kapab bay Bondye. There is nothing that we have that we could give God. Pa gen anyen nou genyen nou kapab bay Bondye. For everything is already His. Paske tout bagay deja pou li. Remember, before He created mankind, Sonje avan ke l te kreye lòm. He created everything first. Li kreye tout bagay avan. And then placed us there. We don't have anything that ours. Nou pa gen anyen pou nou. Adam and Eve did not work for anything. Adan pa travay, Adan avèk Èv pa travay pou anyen. Things that was already there, they travay, you know, they work it to eat, to survive. But everything was already placed for us. Men tout bagay te deja la. So what can we give God really? Kisa nou kapab bay Bondye? The worship, the praise, this is the only thing He asks of us. Adorasyon, se sèl bagay li mande nou. Our heart is the only thing He asks of us. Our time, spending time with Him is the only thing that He asks of us. Pase tan avèk li, se sèl bagay li mande nou. How much will that cost us to praise God? Konbyen sa t ap koute nou pou nou louwe Bondye? You know, how many of us wants to go to heaven? Raise your hand. That's a question. How many of us want to go to heaven? Leve men, jis yon kesyon. To spend eternity with heaven. Pou al pase etènite avèk Bondye. How many of us wants to go home now? Konbyen nan nou ki vle al lakay nou kounye a? The next question. Okay, everyone put their hands down. Put their hands down. How many of us wants to go home now? Konbyen nan nou ki vle al lakay nou kounye a? See? How many of us truly, deep down, that really want to go home? Moun ki reyèlman vle al lakay yo. See, it's time to go home. I have to go home, right? Se lè pou m al lakay mwen, m dwe al lakay mwen. See, one thing that's pierced my spirit. Youn nan bagay ki pèse lespri mwen. You know, when we want to go to heaven. Nou vle al nan syèl. Meaning spending eternity with God. Sa vle di pase etènite avèk Bondye. Spending eternity praising, worshiping God. Pase etènite ap louwe, adore Bondye. But we can't do 2 hours here. Men nou pa ka fè 2 èdtan la. So if we can't train ourselves to worship God, to praise God for a long time. Nou pa kapab antrene tèt nou pou nou louwe Bondye, adore Bondye. You know, I mean, I know there are times when we say, you know, I'm tired, I want to go home. You know, I understand that. But I'm just saying it in a broad way just so we can picture it. Mwen jis ap di l nan yon fason jeneral. You know, so that we can train this body hard. Ou kapab antrene kò sa di. You know, to get to the end, just like Apostle Paul says. Pou kapab rive a la fen, if we can't worship, we can't be here to worship God for 2 hours, for 3 hours. Ou pa kapab la pou How are we gonna spend eternity with Him? No, in eternity, we're gonna praise Him forever. We will be tired, say, Jesus, yesterday I worship you all day, today I take a break. You know? No, we will worship Him forever. Nou dwe adore l pou tout tan. So we have to train ourselves right now. Nou dwe ap antrene tèt nou You know, wake ourselves up. Leve e reveye tèt nou. And when we come here, Lè nou vin la. let us praise God. Remember, we are the first instrument. Lè nou vin la, konnen ke nou se premye enstriman. We are the first instrument. Nou se premye enstriman. We don't need these musics to really praise God. Nou pa bezwen mizik sa pou nou adore Bondye. Our mouths, God gave us the ability to do so. I've been to churches where, Bondye ban nou abilite pou nou fè sa. when I was in Haiti, where there's not much music. Lè m te Ayiti, pa But when people, there's enough people here to sing, listen, for this roof to not able to resist it. Pou moun pa ta ka reziste. There's enough people here to sing that, you know, people out there will say, "What's going on in here? Let me come in." But we could barely hear a few people. Men nou pa menm ka vrèman tande kèk moun. Or the praise team, you know, they're straining their voice to sing because most of us are not singing. Kè adorasyon, yo ap detire vwa yo pou chante. But remember, God gave it to us so that we can serve Him with it. Konnen ke Bondye ban nou vwa pou nou kapab sèvi l avèk li. And the moment you're not giving God everything that you have, E nan moman ke ou pa bay Bondye tout sa ke ou genyen, you're not in the truth anymore. Ou pa nan verite a ankò. Remember Ananias and his wife. Sonje Ananias avèk madanm li. They sold their properties. Yo te vann pwopriyete yo te genyen. And then they take away from it. E yo pran ladan li. And they give God the rest. Did they not give God? Epi yo bay Bondye rès la. Èske yo pa t bay Bondye? They give God. Yo bay Bondye. But it wasn't all that they had. Men pa tout sa yo te genyen. See, when sometimes we sing, yes, we sing, but it's not, It's not what we can do. We can do better than that. Pafwa nou chante, men se pa sa nou We can dance, we can worship, we can lift our hands. We could do better than that. Nou te ka fè pi byen ke sa. But we save the rest. We are being cute. Men nou kite rès la, paske n ap eseye fè bwòdè. You see how we're trying to be smart. We are being cute. Who we are being cute with? With God? Entèlijan. Remember, God created you. How are you gonna be cute with God? Bondye kreye w. Ki jan w pral fè fè bwòdè avèk Bondye? It's like a husband and a wife, they spend many years together, have kids, and all of a sudden the wife be like, when they're dressing, "Oh, why are you watching me?" Epi madanm nan rive yon kote, li di, "Poukisa w ap gade m lè l ap abiye?" It's like, what would do you think of that wife? Kisa w t ap panse de madanm sa? Wouldn't you think, "Okay, we need to see a therapist or something, something's not working there"? Then it's the same for God. Se menm bagay la pou Bondye. God knows us from our mother. I mean, He knit us there. Bondye fè n. He took care of us. He knows our lives today, tomorrow. He has plan for us. So why are we being cute with God? Can't give him, we can't really give him praise when he knows us from in and out, inside, upside down, however ways you can put it. So I come to remind you today, when you come to this place, know that you come here for God and you come here to worship God. So go deep down in you, go deep down in your heart and pull out that string and give God every breath that you have. Bondye beni w. God bless you.